Ayiti pa pòv. Nou genyen des terres fertiles, nou gen yon jenès ki chaje de talan, nou genyen des ressources naturelles, nou gen yon dyaspora ki pwisant, pou n site sa yo sèlman. Men poutan, nou bloke depi des décennies. Ki rezon ki alabaz? Repons lan li nan yon sèl mo, enpinite. Paske yo konnen, yon peyi kot ki pa gen jistis, se yon peyi ki difisil pou l konnen devlopman. Kisa ki enpinite a? Se lè genyen krim, vòl, kòripsyon, abi de pouvwa k ap fèt yon kote, epi malerezman ou wè bagay sa yo rete san konsekans. An Ayiti, gen dè milyon ki destine pou lekòl, pou enfrastrikti, pou devlopman an un mot, men malerezman lajan sa yo, yo detoune. E malgre yo detoune, yo idantifye moun yo, moun yo ap sikile libreman, pa gen anyen ki fèt pou ta stope sitiyasyon sa. Ou jwenn gen de gang k ap teworize popilasyon an, e menm gen de dirijan politik ou genyen, yo echwe, malgre ke yo echwe nan responsabilite yo, gen eleksyon k ap fèt, y ale nan eleksyon, yo rebon ankò. Tout sitiyasyon sa yo, yo pa fè fòs peyi a, yo kontribye a afebli peyi a. Donk, tandiske lòt peyi ap devlope, nou menm, olye n pwogrese, ebyen se bak ke n ap fè. Enpinite pa gen lòt bagay li fè. Premyèman, li bloke ekonomi yon peyi. Paske moun ki pou ta vin envesti nan peyi yo, malerezman, kisa yo fè? Yo oblije rete aleka, paske yo konnen ke envestisman ke yo pral fè a, yo kapab pèdi l. E dezyèmman, gen twòp sitiyasyon detoune ki ka koz ke, ebyen, malerezman, yo konnen pèt olye yo fè pwofi nan kad envestisman ke yo pral fè a. Dezyèm bagay, lè gen enpinite, gon lòt sitiyasyon li devlope. Li devlope sa n rele enjistis sosyal. Ou jwenn malere yo, se yo k ap peye konsekans pou yon seri de moun ki gen mwayen nan men yo. Donk, sa fè ke, ebyen, gon dezekilib o nivo sosyete a. Twazyèm bagay ke l fè, li fè ke moun yo, yo pèdi konfyans nan tout bagay. Yo pèdi konfyans nan Leta, yo pèdi konfyans nan tout dirijan a kèlkeswa nivo a. Donk, nou wè ke enpinite a se kòm yon kansè ke l ye. E katriyèm bagay li fè, li koz gen yon egzòd masif ke nou asiste a li. Jounen jodi a, se pa san konsekans si w wè Ayisyen, yo se etranje nan pwòp peyi yo, tout moun yo sou standby, y ap tann ki meyè opòtinite k ap prezante a yo pou yo kite peyi a. Tout sa, se enpinite ki lakoz li. Donk nou pale de 4 konsekans enpinite kapab genyen nan yon peyi. Li bloke ekonomi, li pèmèt ke popilasyon li pèdi konfyans nan tèt li, pèdi konfyans nan dirijan yo, li malerezman bloke sa n ta kapab rele tout sistèm ki an rapò avèk fonksyònman sosyete a. Donk li vin koze yon enjistis sosyal, epi li koze osi egzòd masif, yon bagay ke mwen menm avè w nou pa ta janm swete, men se sa k ap rive jounen jodi a. Gade otou de ou. Chak wout ki degrade, chak lopital ki an win, chak lekòl ki fèmen, tout bagay sa yo, yo pote anprent enpinite. Donk jounen jodi a, ou ta panse se gang, se yon seri de bagay ki koz peyi a l ap fè bak. Non, pi gwo pwoblèm peyi a, pi gwo blokaj a sitiyasyon peyi Dayiti, li rele enpinite. Donk mwen menm ansanm avèk ou, nou dwe fè an sòt pou ke nou konbat sitiyasyon sa jous nan rasin, si nou vle pou ke Ayiti l kapab konnen yon nouvèl esò. Paske pa gen okenn peyi nan mond lan ki kapab devlope si pa gen de baliz ki mete pou ke sitiyasyon k ap devlope yo, pou ke sitwayen an li menm, li santi li entèpele, li santi l konsyantize e li santi li kapab enplike l nan chanjman sa. Donk, jounen jodi a, n ap dakò ansanm avèk mwen ke mwen menm, ou menm, nou tout, nou gen wòl pa nou pou n jwe pou rive ranvèse sitiyasyon denpinite sa ki ap gangrene peyi a. Men konkrètman, kisa ke n dwe fè pou n redrese bak la? Sa ke n dwe konnen, enpinite se pa yon fatalite. Nou bezwen pou n gen yon sistèm de jistis ki endepandan. Nou bezwen osi pou ke chak sitwayen pran konsyans ke swa dan lè katye, swa dan lèzegliz, swa dan lèzekòl, pou yo aprann kiltive le sans de responsabilite. Nou bezwen pou n envesti nan yon jenerasyon de lidè responsab ki p ap vann nanm yo, men ki gen anime pa lespri patriyotik. Paske le sens du patriotisme se yon eleman ki esansyèl pou ke Ayiti li kapab soti nan sa l ye a. Paske si w pa renmen peyi w, l ap difisil pou ke ou enplike w, ou bay kò w, nanm ou, tout ou menm nan chanjman peyi sa, chanjman ke nou swete sa. Donk ou menm, mwen menm, nou dwe pote kontribisyon pa nou nan chak sfè daktivite ke n ap egzèse nan kèlkeswa andwa kote n ye a, nou gen wòl la pou n jwe jounen jodi a. Konba kont enpinite se pa yon bagay ki fasil, men li posib. E se sa ki fè m di w si enpinite se yon kansè ki ap wonje peyi a, mwen kwè osi ke nou menm nou kapab rive redrese bak la. Nou kapab redrese bak la nan fason ke n ap egzèse lidèchip nou lakay nou, nan katye nou, legliz, nan tout lòt aktivite ke n ap fè. Donk sa, sans responsabilite a, li pral gen enpak, li pral gen repèkisyon sou moun ke w ap egzèse lidèchip la. Nan transparans osi, paske pa gen okenn chanjman ki kapab opere san la transparans. E li enpòtan pou n konnen ke se kòm yon ekip Ayiti ye. Yon ekip, se tout jwè ki pou pote kontribisyon l pou l rive ganye. Si ou menm w ap tann se peyi ki pou fè pou ou, ou pa jwe patisyon pa w la. Men si ou eseye poze dè aksyon ki ale nan sans pou chanjman, se la ou pote kontribisyon pa w la. Sispann kritike, pase a laksyon. E jan m toujou renmen di a, bonè w, li depann de ou. Si w pa ere, se pa fòt ou, men se responsablite w. A la pwochèn.